Sa m vle fè w konprann pa la, nan etap ou ye a, se fòme ke Bondye ap fòme w, se yon fòm ke Bondye ap ba w. E fòm sa, se yon fòm ki espesyal avèk ou menm. Pap gen okenn lòt moun egzakteman nan fòm sa ke Bondye pral mete w la. E se fòm sa ki pral mete valè sou valè. Se fòm sa ki pral fè egzakteman moun pral kòmanse leve tèt gade w. Sa vle di si aswè a, si maten an ou santi ke ou atè, ou santi ke egzakteman tout moun se atè y ap gade w, rete avèk sajès, kite Bondye fòme w. Paske lè tan pa w la rive, fòmasyon sa ke Bondye te ba w la, ou pral mete l an pratik, e kounye a moun pral kòmanse wè bote w. Se kounye a moun pral kòmanse konn enpòtans ou. Sa k fè sa? Paske ou fin pran fòm pa w la. E m te vle pataje vèsè sa ansanm avèk ou, ki se Eklezyas 3 vèsè 4 a kontinye. Paske m te vle fè w konnen ke nan sitiyasyon sa ke w ye a, li fè pati plan Bondye sou lavi w. Nan sitiyasyon sa ke w ye a, li fè pati.